Vèkèlè. E ou wè kòman peyi nou an vin ye la? Peyi a vin pa bon menm. Gon ti gason e ret bobo la. Ya, ya. Misye pral Okap. Pa Okap non misye prale. Misye pral e Sendomeng. Sendomeng. L ap pase pa Mibalè. Ou konnen polis Mibalè met men sou li, yo met dosye sou nèg la. Kisa? Yo di tout moun Bopo nèt se gang. Oh! Paske se Bopo l ap soti, se a yo pran l. Yo di se gang. Byen ke se vre, tout Ayisyen sanble, men gen bon moun ki ret Bopo. Wi, wi, anpil bon moun Borepo. Anpil moun bon, bon. Se pa sèlman Borepo, anpil bon moun nan katye popilè yo. Egzakteman. Wi, wi, wi. Zanmi, m sezi menn. Y ap fè, bay bandi sa, ap fè anpil moun viktim. Bay lapolis ap pran moun, ap di se gang nou ye a. Sa ke yo pa menm konn ki moun nou ye, yo met dosye sou yo a. Sa pa bon menm. Egzakteman. Sa pa bon. Sa abi y ap fè pèp la. Egzakteman. Epi, zanman m, pandan w ap di sa la, gon patnè. Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. M pa konnen kouman yo rele a, swa Madouha oubyen Madouhap la. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb ou. M pa konnen kouman yo rele a, swa Madouha oubyen Madouhap la. Bagay la pral grav wi. Madouvap, misye sou TikTok. Ah, sou TikTok? Ok, m konn m wè l sou TikTok. Misye gon seri de pakèt makiyaj li ap fè tèt anba, mekòp byen, bekòp byen, bakòp m pa konnen, m pa fout manman l, m pa papa l, m pa konn non l byen. Nèg anm, se nèg sa pou lapolis ta arete fout li chaplèt devan dèyè. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Wi. Se pa ri w ap ri? E vre wi. Sa m di w la reyalite wi. Monchè, nan kondisyon sa n ap viv la, la l pa bon ditou. Ou konnen, m fè yon rèv avanyè. Nan rèv la, m wè m tounen Sipèman. Hein? Ou konnen tout moun k ap kraze peyi a nèt. M pran tout, m mete tout anba kòd. E vre? Wi. Ou pa konn fè rèv. Hein, sa k fè sa? Ah, m fon rèv, pa ti rèv non, sa kite rèv mechan dèyè. Hein, ki rèv li ye la? Ah, zanman m. Se gade m gade m wè m tounen yon gwo, konn wè gwo tonton Hulk. Le gwo Hulk. M tounen yon Hulk la nèg. Sa m konnen m fè nan ti peyi sa? Apre sa m mete peyi a dous kon siwo. M pa jwe. M pa jwe. M pa jwe. Fò peyi a chanje, fò peyi a chanje. Non, fò bagay yo chanje. Pase nou menm ti jèn yo n ap soufri. Si sa m wè nan rèv la te ka fèt, li t ap bon. Wi, pase n ap soufri anpil. Nou ap fè moun mal pou nou. Pandan n ap pale de rèv la. Epi lòt jou m wè m te nan yon rèv ankò menn. M wè ou rete. Ou vire, ou vire, ou vire, ou vire, pandan ou vire, ou vire, epi m fout, pop! M pran nan kòlèt. Epi m pim! M voye w lòt bò. M pral pran seyans ansanm avè w, m nan, m nan bagay. Ou wè, menm ke se te rèv, ou wè w ap janm ka fè sa? Mwen menm wi. M kraze w la menm. Kraze? Oh, m kraze w. Misye di talè l pa kraze m!